Men madan Penmba, ti tèt dwèt mare nou rayi nou pa vle wè a. Nou pa konn wè de moun nan yon relasyon kote gason ap travay di pou l okipe fanm nan, pou l bay fanm nan tout sa l bezwen. Fi ap travay di pou l okipe nèg la, ba l tout sa l bezwen. Epi yonn nan yo gen yon enterè, swa nèg la gen yon enterè fi ap defann, oubyen swa fi a gen yon enterè gason ap defann. Epi menm gason sa li menm ke fi a ap travay di pou l okipe l la, oubyen gason ap travay di pou l okipe fi sa, fi sa li menm, oubyen gason sa gen yon plan avèk yon lòt moun deyò pou l al fè fwaye l, epi ou menm menm w ap travay di ou konnen moun nan ansanm avè w, li pa ansanm avè w, epi lè lè l rive pou l ale a, lè l fin pran tout sa l bezwen an, epi lè lè l rive pou l ale al pete yon koken, kounye a li lage tout chay yo sou do w, fè konnen ke se ou k pa t okipe l, ou k t ap fè bouzen sou li. Se kite l ale! Kite l ale, lavi a gen revè ladan. Pa gen yon bagay ou fè sou tè a pou w pa wè l anvan w mouri, se kite l ale, kite l ale, fout tonnè.